Raple nou sa, m te di n sa. Te gon staff ki t ap goumen pou nou. Ki pran gaz pou nou, ki pran bal pou nou, ki pran tout bagay pou nou. M pote non vòlè, visye, grangou, m pote tout vye non. Pou nou menm. M sezi wè jodi a. Nou lanse yon mouvman, gen 6 grenn moun ladan l. M felisite tout moun ki te la ansanm avè nou. E sa k pa vini yo tou, felisitasyon. Apati de jodi a, e n ap remake sa tou, m ap tou sòti sou tout gwoup yo nèt. Pran valiz nou ale, si se pou mwen, si se pou 209, nou pa goumen avè nou ankò. Mèsi anpil. Mwen m on aktè m ye papa, m pap mouri nan fim sa. M pap mouri ladann. Mwen m pap baw manti mwen depi jodi a gen kèk bagay m genyen ki enpòtan m ap deplase lakay mwen. Kèt manman tout moun kanapevè. Monchè tout ekip ki tap goumen an anpil love pou nou. Konprann? Anpil love pou nou, m renmen nou. Pa vin mouri pou okenn tchanpan zòn tande.